Ap di bonjou ou bonswa a tout moun ki pral gade videyo sa nan moman. Pral depan de kilè w ap gade videyo a. Nan moman gen yon kriz Chili, kisa l ye? Genyen yon zafè rasis k ap regle Chili. So, gouvènman chilyen an, li pa vle tande sa k rele imigran menm nan tèt li. Pandansetan, imigran yo ap kite Chili. Presizeman, Ayisyen yo k ap kite Chili pou yo lage yo Meksik. Sa vin koz mache Chili a vin an bès nan moman. Lè m di w an bès, ekonomi Chili a vin bese. Pou moman kounya la, m ap pale avè w la, fwontyè Chili, Pewou a, sa okipe ak militè chilyen. Pou ki rezon? Poutèt yon sèl rezon. Chak jou pa tande y ap plenyen di gen milye de Venezyelyen k ap antre isit Chili. Sa pa pwoblèm pou yo. Paske yo bezwen moun. Paske daprè dènye enfòmasyon nan bò zòn 15 pou 16 janvye ki sot pase la, ke pa gen moun Chili ki pou travay nan kampo yo. Sa ap rele kanp, sa ap rele andeyò Ayiti a. Pa gen moun ki pou keyi fwi pou yo, fwi yo ap gate. Kounya, gouvènman pran yon desizyon, nan moman la, ou mèt te gen papye, ou pa gen papye, fò w ka beligwa anpil nan lòt nan mòd moun yo, fò w ka di de twa mo espanyòl pou militè sa yo ta kite w sòti de fwontyè Pewou, de fwontyè Chili a Pewou a. Paske sa, yo pa dakò pou pyès moun sòti menm. Pandansetan, Venezyelyen ap antre, lòt nasyon ap antre, sa pa pwoblèm. Sa vle di, yo pa vle kite moun sòti. Ekonomi peyi a bese pratikman. Sa k koz sa? Depi Ayisyen an, li fin jwenn rezidans li bon. Travay 300 mil, 400 mil, 450 mil pèso pa enterese l. E nèg la gen 2, 3 zan Chili, se si l sèlman l pa t fè ekonomi pou l pa gen sere. Nèg la pran kòb li, l lage l Mestik. Fò nou wè depi 2019, nan yon diskou, minis Blumel t ap bay avè tout prezidan Piñera, te fè konnen gen plis pase 200 konbyen mil rezidans ki sòti Chili, gen mwatye ladan yo pou Ayisyen, yo pa vin peye, yo pa vin chache yo. Sa vin koz ke yo menm tou nan sistèm etranje a, yo vin an bès paske moun nan pa al peye papye a, la, lajan sa pa antre. E ou gentan fè kòve, ou anrejistre l sou sistèm nan, moun nan kite peyi a. Se swa l al Brezil, l al Mestik, bon, li kite Chili. Malgre sa, gouvènman kanpe dan ap rechasa moun, bay moun multa. Yo fèk kare wè kote moun ap kite Chili. Moun nan, depi l te nan yon ti travay, daprè nouvo dekrè a, depi l te poste, yo rechasa l, chèf travay li, e pa pou di chèf travay li sipoze revoke l rapidman paske li ilegal nan peyi a. Bon, lè w fè l konsa, kisa w vle di moun nan? Chèf li kite l, li te gen 2 zan, 3 zan nan travay sa, kisa w di l? Pa ret Chili. Moun nan lage l Brezil avè kòb sa. Li rive Brezil, li gen dwa poko ka travay, men l ap chache yon negòs li fè avè l. Si l ap panse, li pa pral rive Brezil, li kraze l nan manje, lwe kay, bagay sa yo. L ap chache fè yon ti komès, antre l anba moun, brase men. Men yo menm, gouvènman rasis sa, ki moute al kraze Chili plat. Depi l fin moute 2017 la, 2018 la, bon, pa gen Chili ankò. Chili ap plen, etranje ap plen. Antouka, si gen yonn nan nou menm ki gen ide pou n sòti Chili, se sou fwontyè Pewou a n ta vle pase, m pa konseye nou met tèt la, chache yon lòt fwontyè pou n met tèt. Chache yon lòt fwontyè nou konnen ki pi bon pou nou mete tèt paske yo pa vle moun sòti sou fwontyè Pewou Chili a.